Zanmi m kòman nou ye? WhatsApp Aero. WhatsApp sa vrèman bèl zanmi m. WhatsApp sa parèt flou pou anpil nan nou e se konsa tou gen anpil nan nou k ap itilize WhatsApp Aero. Se yon WhatsApp ki vrèman bèl zanmi m e ki gen anpil bèl sekrè k kache ladan l. Ebyen m ap kite lyen WhatsApp sa nan deskripsyon videyo a pou nou oubyen nan premye kòmantè la pou nou kapab telechaje l san pwoblèm. M ap kite yon lyen nan deskripsyon an oubyen nan premye kòmantè la tou aprè nou fin telechaje WhatsApp la pou nou kapab ajoute sou WhatsApp la. M pral montre nou kòman pou nou ajoute tèm nan sou WhatsApp la lè ke nou fin telechaje WhatsApp la. N ap prale sou WhatsApp. Ok zanmi m, lè nou fin telechaje WhatsApp la, l ap prezante nou l konsa zanmi m. Pou nou ajoute tèm nan sou li, n ap prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan Aero privilèj. Nou prale nan close. Nou prale nan Aero theme. Ok, epi lè nou rive la, nou prale nan load theme. Nou prale nan download. Ok, lè nou rive la, sa se tèm nan zanmi m, n ap klike men nou sou li. N ap fè close. Ok, epi n ap tounen. Ok zanmi m, lè nou fin ajoute tèm nan sou WhatsApp la, e konsa la pral prezante zanmi m. Waw, ou wè se vrèman enteresan. Se konsa WhatsApp nou an pral bèl tou zanmi m. Waw, se vrèman nòmal. Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne ak paj sa toujou? Abòne zanmi m, abòne a chanèl la pou plis videyo. Paske gen anpil bèl videyo k ap vini ki vrèman enteresan. M pa ta renmen pou ta pèdi yo paske y ap vrèman.